my God. Exciting. AC in the house. AC, reloaded. Guys, reloaded. We're sitting here with an icon. Yes, a legend. We are. Oh my God. Thank you so much. Exciting. I don't, medam, m pa konnen si m ap ka chita pou m fè tout interview a konsa, non, paske m nervous. Fò oblije chita jodi a, wi. Nervous, nervous, nervous. You don't have to be nervous. Alan, thank you so much. Yes, thank you, Oh my God. My goodness. Thank The you. legendary My Jésus. Thank Alan you, Cavé. Thank you guys. Thank you. Because sitting around a bunch of queens. Thank you, thank you, thank you. Thank you so I'm glad you much. recognize you are sitting between queens. Yes. Yes, yes, yes. yes. It's very exciting. It's very. We have some questions for you. Are you ready? Nou gen pil kesyon Nou gen kesyon, nou gen kesyon. Paske nou, paske nou, yeah, nou gen lè sispèk, nou pa konn konbyen tan nou t ap ret tann pou chita la ansanm avè nou. So nou chaje kesyon. Se pa pou dat. Se pa pou dat. Se pou Guys, Nah, I'm ready. I'm ready. You ready? Okay, okay. All right. I And hope thank you mean for that. making me feel so nice. Because when I'm nice, I'm very nice. He said, Repete, repete. When I'm nice, He's I'm very very nice. All right, so let's get started. Yes. So yes. you are a pioneer. Yes. An OG, Yes. right? Yes. And I'm sure you hear that all the time. Do you know that? Do you know that you are the pioneer of konpa? Yes. Well, I hear that. Yeah. I hear Do you that. feel it? I hear that. I don't feel it. You don't feel it? That makes sense. I feel like the time really flew. Yeah. It's like I feel like I just started. Yeah. Oh, that's And then beautiful. it's overnight that, Yeah. you know, it was Zin. I started with Zin. It was like a boom right away. Yeah. Then we had like some, maybe like some 15 years, 20 years. Yeah. Oh, Jesus. A lot of hits. A lot of hits. Hits, Multiple hits. back So to back. Yes, in back to the back. beginning, we were like up there, and then we became like very stable, like one of those bands that always like steadily Yes. going Yeah. and doing Yes. doing And you it. kept going. Yes, And you we kept did. going. Oh God. And at one point, I did the Se Pa Pou Dat album, and Yes. which We was know. Se pa pou dat. No, the first album was Alan Cavé plus Zin. Okay. Yeah. But which had Mawoz, Yeah. na, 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 Ah. and the second was the second solo album Yeah. was Se Pa Pou Dat. Okay. Oh God. That And was I have to say that m pa t antisipe siksè album sa ditou. Yeah. Paske, bon, Se Pa Pou Dat, franchman, bon, m pa renmen di bagay sa yo, paske Please di l. mwen renmen yon ti jan. Why not, Alan? This is part of history, Please. bro. Please. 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 Non, non. In love avèk Alan. Yeah. Non. Ameriken, tout moun. Wi. Anfen, se yon mizik ke m pa t expect sa de li ditou. E ki tounen yon hit mondyal. Yes. Lè m di yon hit mondyal la, Yes. an Afrik, se mizik ki pi popilè, Wi. an Ewòp. Donk, m ka di ke Se Pa Pou Dat, nan moman aktyèl la, se li ki pi popilè nan mizik ayisyèn. Ladies, let's clap up. Se Pa Yes, Se Pa Pou Dat. No, like, I mean, Alò, yeah. Alan Cavé. E jan bagay sa frape m anpil, se fò m di nou ke premye fwa m al Kot Divwa an Afrik, m tande yon odyans prèske, se te yon evenman de fanm, Yeah. pour les femmes. On Queen Circle? E m tande kankou tout yon crowd, Yeah. the whole crowd singing Se Pa Pou Dat, which is not, I'm saying word by word, Yes. word by word, they were singing it, and then it sounded like they were talking Creole. Yeah. So basically, it's like se yon bann Afriken Yeah. ki just ap chante lang lan kòmsi se lang yo. Oh. Donk sa te vrèman, fè m fremi. Donk, it was a very good time. Oh, that's Well, beautiful. I mean, Beautiful. We do have to say you're very, like, you know, and we said this already, but we'll say it again. We want to thank you Yes, thank because you are an icon, a legend, legend, yes. And you are, in our opinion, the father of konpa. Yeah. Yes, you are. For everything you have done, like, you have made such an impact in the world, not just for, you represent Haitians so well, and you've been doing it for, like, decades. Decade and decades. Yes. Decades. Yes. So we want to say, we want to start off by Thank saying you. thank you. Thank you very Thank you for much. that. Thank you so Yes. much. You know, in the 90s, a lot of Haitians were drifting towards Zouk. Yeah. And you, like, single-handedly was like, no, Yeah, pa gen no, bagay pa gen sa. bagay sa. Nah, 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 nah. Stop it! Non, m ka dakò avè nou, petèt ke wi, m te fè pati de moun sa yo ki fon, ki pote yon chanjman nan mizik la. Men m panse ke m pa t ap rive la si pa t gen Zen. Oh God, yes. M panse ke m pa t ap rive la si m pa t gen manman m, m pa t gen papa m, ki se de moun ki enfliyanse m anpil. Donk, m ap pran ti kredi a. E la m t ap rive. Ok. Ki wòl manman w ak papa w jwe nan sa w fè a? Wi, wi. Your mother's a writer, right? My mother's a writer. My father's a writer. And was a poet. And a poet. Oh my God. My father's an actor. Yes. So it's in My your blood. mom's a painter. Wow. Oh, really? My mom, Artistry is just in your family. It's, yeah. Yeah. Lè yo dig, lè yo chache anpil enfòmasyon. M pa konn si w wè sa, men. Fò nou gentan, fò nou konnen de icon nan k ap vin chita So how'd you get started? Yes, how did you? So, aparaman, Ann pale. Ban nou bagay yo. Aparaman ke, bon, mesye e dam yo, papa m, manman m, Mesye dam yo. Ok. Yo te gen yon avanti. Ok, nan yon avanti. Dan, kòman m ta di sa? Nan raje. Nan raje? Ok, ok. Nan, bon, antouka, se te yon avanti damou ki vrèman, men, nan moman sa a, se te yon moman, non, le bon vieux temps, kote ke yon moun pa t ka ansent konsa, konprann, epi pou parèt nan sosyete a nenpòt ki jan. Yeah. Donk, yo oblije voye yo. Trè jèn, trè jèn, yo oblije voye yo New York. Ok. You know, paske sosyete ayisyèn Pòtoprens lan pa t ka konn bagay konsa. Right, yeah. Donk mwen fèt nan raje. Nan ki raje? Nan ki raje? M pa fèt nan raje. Non, alò, yo. Yeah, yeah, yeah. On fanm saj. Yeah, yeah. You know, bagay yo kòmanse la. Yeah. Epi m fini nan lakou New York. Yeah. Où manman m, papa m te rete Brooklyn. Epi se la ke manman m akouche. Ok. Epi vwala, se apeprè sa. Alan! Brooklyn. Oh, so that's what I was about to ask him. So Alan, that's where I was about to ask him the question. So fèt Brooklyn. M fèt Brooklyn. Ok. Men, m grandi Ayiti. Sa vle di ke m santi m Oh, Ayisyen. 100% ayisyen. Misye Yankee li ye, misye nèg New York li ye. Non. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa, pa derespekte nou. Alan di pa derespekte l konsa. Non, m santi m ayisyen 100%. Wi. Menm si gen ayisyèn ki chita kote w la. Wi. M pa nan reflechi, lè m ap reflechi a kreyòl, fransè, bagay sa yo kòmsi it's easy. It's easy. Anglè a se, you know, I try. I try the best way that I can. So, Alan, you have been doing this for 30 plus years. You've been in the business, right? You started off with Zen, as you said. We know that you're a solo artist. How did you keep your consistency? Yes. A lot of people cannot do that. Well, I've always wanted to be different. Okay. So, and, you know, I've learned a lot from the Zen guys. I've learned a lot of the konpa genre. But mwen menm, m te enfliyanse pa mizik amerikèn, Okay. mizik fransèz, rasin, chant d'espérance, bagay. Amen. I love that. Chant d'espérance, amen. M te gon granmè bò kot manman m, se sa li te konn tande. E trè souvan, li te konn rele m, Manon, vin chante mizik sa pou mwen. Donk, di m youn nan chante l te konn mande w pou chante yo. Men? Di m nan youn mizik li te konn mande w pou chante yo. M pa sonje, m sonje melodi yo. J'ai transgressé ta sainte loi, le péché en tel que je suis, tel que je suis, ô mon divin libérateur. Men ofèt, m panse ke se te yon bèl eksperyans chante avèk granmè m, paske m panse ke li, enspirasyon m vin anpil de sa. M panse ke lè w tande yon mizik tankou M ap chache kijan pou m esplike w touman ki andedan kè m. Ou pa konsi, kòmsi nou pa konsi legliz la. E m panse gen anpil mòso m ki konsa, ki gen yon ti, bon, de tout fason m panse ke gen anpil nan mizik ki mache yo, nan milye ayisyen an. M ka pran yon egzanp, pa egzanp, Bedjine, Kadilak, m ka pran, bon, gen yon nèg ke m travay avè l trè souvan, Ti Harold, ki patisipe, Ti Harold patisipe nan anpil, anpil, anpil pwojè, e k ap deyò a, m ap pale w de plizyè gwoup, e misye pote apò li, e misye trè relijye, epi misye se yon gwo chantè e ekstwòdinè, e misye, m panse enfliyanse, m panse fraz melodik sa yo, fraz ki raple bagay chansonèt, bagay legliz sa yo, chant d'espérance, yo toujou mache, yo toujou mache, yo toujou mache. Touche kè nou konsa. Ou gade anpil nan mesye atis ayisyen yo, e sa yo kòmanse pèfòme sou stage. Wi. Wè, wè, wè. Anpil avni amatè yo menm. Wi, men anpil nan yo fò m, alò ane sa m deside tou pou m voye patnè sa monte, ki se Ti Harold. So Ti Harold pa gen, m pa panse yo ba l kredi ke li ta sipoze genyen an, konprann? Shout out to Ti Harold! Shout out to you, Ti Harold. Ti Harold! So n ap tann Ti Harold. Wi. Non, Ti Harold, Ti Harold, nou petèt pa konnen l de vi, men nou tande vwa l anpil. Nou tande vwa l nan anpil mizik ki deyò a. Yes. Ok. So, Alan, lòt kesyon nou gen pou ou a, ki diferans ou wè de son konpa lè w te kòmanse avèk konpa w ap tande jodi a? Yon bèl kesyon. Kouman son an diferan, si gon diferans? La ankò, m pral eseye trè modès. M panse ke Zen, lè n te kòmanse, nou te avangardis. Sa vle di ke nou te devan. Nou te devan, anfen, se te yon melanj de konpa, de zouk e de, bon, enfliyans pa m ki te, m te gen enfliyans chansonèt fransèz, mizik amerikèn, bossa nova, plizyè enfliyans. Alex de même, Alex Abelard, misye te gen tout sòt denfliyans tou. Se misye ki te, m ka di, an tèm de mizik, de teyori, se misye ki te backbone Zen an. E Eddy li menm te vini a senplisite a, men menm m panse ke m vini avèk pwezi a. E m ka di tou ke nèg yo, an menm tan Alex li menm tou te gon, papa misye te yon powèt tou. Donk, nou te, se te yon bèl triyo, ou konprann, ki melanje. An plis de sa, gen tout lòt talan ki nan Zen yo ki te vin met men ansanm, Romeo, Patchouko, Youyou, Bobby Raymond, tout moun sa yo, se de moun ki enfliyanse, ou konprann, epi san, bon, m p ap menm site non medam yo, paske nou konn medam yo. M bezwen site non medam yo. M bezwen site non medam yo. Jòji, Nia, Maggie, Daphné, plizyè, plizyè, plizyè lòt. Gen anpil ki pase, ou konprann? Shout out to the ladies. Yes, yes, big shout out to the queens. Shout out to the queens. To the queens. To the queens of Zen. Yes, yes. Wow, that's wild. Yeah, shout out to the queen of Zen. Seriously, guys. Okay, okay. So, Alan, gen anpil chante ou fè ke nou renmen. Nou pa ka kòmanse pale de konbyen chante ou fè ke nou renmen. Ki bò w jwenn enspirasyon pou chante, tankou pou kòmanse yon ekri chante ki di, Choko, choko, la, la. Manje yon chokola. Like, yon pil chante ke w fè, ke nou renmen, Mawoz, renmen w de la tête aux pieds, d'amour de la tête aux pieds. Kote w jwenn enspirasyon sa pou ekri chante sa? M konnen papa w se yon powèt, se yon powèt ou ye, but kote, like, lè w kòmanse ekri chante sa, kote enspirasyon soti? Èske se yon rèv ou te fè? Ou di, m al manje yon chokola. Wè don anpil men, anpil gason koze avè m, wi. Chokola sa. Yo use mo, wi. Anpil. Pou yo pran fanm nan lari a. Men m panse ke travay tèks la se yon travay ki vini aprè, ki vini au fur et à mesure ke w ap fini mizik lan. E la plupart de mizik ke m panse ke nou fè, ke menm menm mwen fè, se de truc ki, des histoires vécues, oubyen de bagay spontane. Ok. De bagay kòmsi ou pa t ap atann ou, epi ou just, m ap ba nou yon ti anekdòt, yon ti istwa, kòmsi lè w pran Mawoz, m te Kèskòf. Ok. M t ap chante pou yon dam ki rele Bernadette. Bernadette! Bernadette! Tande Bernadette! Shout out to Bernadette! Bernadette Larose. Ok. Larose, Bernadette Larose. Ok. E lè sa a, m t ap fè yon karaktè ki rele, yon karaktè granmoun ke m abitye fè. M t ap fè l, m t ap ranse vrèman nan mikwofòn nan. Èske w ka ban nou ti karaktè sa menm? Yeah, ban mwen non karaktè a. N ap ba nou. Ban mwen ti karaktè. M ap ba nou l talè, m ap ba nou l talè. But, nan karaktè sa, m te vrèman ap ranse, m ap di, Ce soir, ma Rose, je déchante tout ce que j'ai en moi. Wè, m ap ranse, m ap ranse, epi le lendemain, lè m tande kasèt la, m di, oh, li bèl, melodi a pa mal, epi m kòmanse jwe l. Bon, alò, listwa ki dwòl nan mizik sa, se ke m pa janm pran mizik la o serye. Lè m rive nan zen, nou pa janm pran mizik la o serye. Alò, mizik la vin soti jis sou twazyèm albòm Zen. Ki albòm Lage m lan avèk Ann Ka Fè Plis Zen an. E se mizik sa ki te kòmsi ki te konn kòmanse yon bal. M ap esplike nou yon lòt istwa ankò. M sonje. Wè, yeah, yeah, yeah. Yeah, sa vle di ke m sonje premye fwa m ap jwe avèk Skacha. Gwo. Skacha number one. Gwo koze pou nou menm. N ap jwe a Skacha. Number one. Epi nou gen albòm ki soti, Fè m vole ki t ap mache, tout bagay. Epi, n ap jwe, pèsonn pa vle danse. Epi gen yon lide k pase nan tèt mwen, m di, Alex, ann jwe Mawoz. Ke n pa t janm abitye jwe live, nou te sèlman konn ap ranse sou li nan repetisyon. Epi nou jwe Mawoz, epi tout moun leve danse. Epi depi lò, nou di, bon, se swa Mawoz. Se Mawoz li ye. Se a Mawoz, se a Mawoz n ap kòmanse. Epi tout moun leve danse la. Wi. Oh, gade yon bèl istwa. Wi. Oh, wow. Wi, alò, tout yon pakèt istwa se konsa. Alò, pou m reponn a kesyon nou an, m ap pran Chokola. Wi, ban m istwa Chokola. Chokola se Mawoz m ap jwe nan Rendez-vous Night Club. Epi manadjè a pote chokola pou mwen. That's it? Non, manadjè a pote chokola pou mwen. Epi pandan l ban m chokola yo, m ap, ou nan, pa nan time weekend, m ap bay chokola pandan m ap chante Mawoz. Donk, mizik, pwogresyon Mawoz lan se menm pwogresyon avèk Chokola. Wow. Epi m di, Choko, Choko. Lala, m al manje yon chokola. Epi, ranse, ranse chokola. Epi, lè m ap tande, lè m al tande CD an, paske yo t ap record mizik, bal la. Lè m ap tande, al tande CD a, epi m di, sa bèl, wi. Sa bèl, wi. Sa bèl. Epi m di, mesye, m di, ah. That's a hit right there. No, because I kept on listening on this, to the CD. So whenever I was playing live, we were playing live, I was like, ah, choko, choko, la, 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 manje. Epi m kòmanse enève nèg yo, nèg yo di m, ah, monchè, Valentin, m ap fin pase. Ou kole a chokola, chokola, ou kole. Ou kole la, on chokola. M di, mesye, sa bon, wi. M di, I think it's good. M di, gade moun yo, moun yo reyaji. Choko, choko, la, la, tout moun reyaji. M rive Ayiti menm bagay la. Men nèg yo kòmanse enève. Nèg zen yo kòmanse enève bagay sa. Epi finalman m di, bon, enben, si nou pa vle, ok, men m pral fè lòt kote. M monte, m monte jis Connecticut, mwen rankontre a Youyou, ki se basis djaz la, epi m di, bon, n ap fè mizik sa. Nou fè l. Se pa yon mizik, se yon mizik ki ta pral sou albòm pa m. Paske nèg yo pa t aksepte l. Epi finalman, gon nèg ki rele Fritz Bonheur, ki te konn fè son nan zen. Se misye ki di, mesye, m di, misye di mesye zen yo. Mesye, mizik sa, se li. Pa jwe sou chokola, non. Mizik sa, se li bon mizik, se li hit la, wi, mesye. Pa jwe sou chokola. Kounye a lè nèg yo vin mande m, m kanpe sou frekan m. Of course. M di non, m di non, m di non. Non. Ki ane sa te ye? M p ap bay. M p ap bay. M p ap bay. Chokola e nan mwen l ap rete sèlman. Ki ane sa te ye? Sa se, m panse 2003. 2003, 2004. M panse se albòm Twalèt sèlman, m panse. Nou nan 2024. Epi chante an still. Depi ou tande l ou pa fouti pa leve pou danse. That's crazy. 20 years later? Damn, that's, oh my God. Over. I hope you're proud of yourself. Like, seriously, I really hope you're proud of yourself. I don't care if you I'm proud of Alan. I'm so proud I love Alan. I'm proud of you. Alan since I was a little kid, Since I was a kid. Gouye nan bal. E ou menm wi, m fèk kòmanse aprann M te yon timoun menm jan avè w. L ap pale w de epòk pa l la, pa epòk pa w la. Oh man. So yeah. Alan, so nou bezwen konnen, nan epòk sa nou ye kounya, ki atis ou wè k ap vini kounya ou ta renmen collaborate ansanm avè yo kounya? Gen anpil, wi. Anpil? Ba nou de. Ba nou de. Ba nou de twa. Ou wè mande de, nou mande de twa kounya. De twa. Felicia Ross. One, nice. Bon, la plupart de medam yo, ke se Rutshelle, ke se Felicia. Bedjine. I said the other day you did something with Bedjine. Fatima, Bedjine. Oh my God. Yeah, the other day I saw on stage with Bedjine, man. Bedjine, Cadillac, se de moun ke de loin m te admire yo deja. So, e youn nan bagay ke petèt ke moun pa remake de mwen, se ke m toujou, depi m renmen yon bagay, m ap pataje l. As you should. Depi m panse bagay la bon, m pataje l. Paske m panse se sa nou bezwen. Nou menm antanke Ayisyen, nou bliye sa k rele pataj. Nou bliye sa k rele renmen. Ou konprann? Donk c'est une façon pou mwen menm pou m montre ke m apresye yon atis. Paske it's not easy to be a Haitian musician. You guys think it's easy. It's not. It's not. Okay? I think we're the hardest working musicians. Yes, Amen. y'all are. Yes. Yes, y'all are. Yes. We are the hardest, and a lot of them, a lot of us, not even getting paid enough for what we do. Yeah. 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 You know what I'm saying? I agree. So, men menm, bon, m pa konn si se edikasyon mwen, ou konprann? Men lakay mwen se love. Se, nou gen, lakay nou nou trè, nou very close family and we know how to love. That's what, anfen, ke granparan nou te montre n, e se jiska prezan se konsa nou Nou ka wè sa nan mizik. Nou viv. I love the, I see it, we see it. I got one more question. Apre sa, m ap fini, okay? One more. Èske se poutèt sa, the other day I see you like the Queen Circle page, epi m wè ou te renmen li. Èske se poutèt sa ou di you like females that doing things? Èske se poutèt sa ou te renmen Queen Circle a? Without, you potko menm vin nan channel la menm. Yeah. Queen Ou renmen Circle. Page la, Epi m wè w gade li. Èske poutèt sa w te renmen paske w di w Queen renmen lè fi Circle. a fè bèl bagay? Non, m te renmen repons Joe a. Joe di li renmen fè bagay. Bon, mwen gon lòt kesyon pou ou, medam yo ta renmen konnen. Yeah. Sou tout stage ou jwe, nou konnen ou jwe sou anpil Anpil. stage nan Amerika, tout nan peyi yo jwe nan anpil stage. Di m youn nan, di nou nan yon stage ou ta renmen jwe ou poko jwe kounya. M poko jwe. Yes. Bon. M konnen ou pase anpil kote. Ou fè anpil dega. M pa gen, m pa. Ah, alò nou fè dega. M ka di nou kon kote ke m te pase. Ok. Gen premye kote m pase ki vrèman fè yon enpak sou mwen ke m di, oh, sa k pase la? Hey! Se Enfraza avèk Zen. So, lè n soti, nou soti premye albòm lan, epi nou soti Opa, epi vin gen yon demann. Yon demann anraje pou Zen. E lè n rive Enfraza, 20 000 moun. Lè w wè 20 000 moun, 20 000 moun. 20 000 moun ap chante a tue-tête, kòmsi. Oh, God. Yo pa kite w chante. Yes. Ke se tou piti, ke se rablabla, ke se Mawoz. Non, Mawoz t ap jwe, men Mawoz potko soti. Donk, moun yo, reyaksyon sa m pa t janm viv li. Se premye fwa m te gon bain de foule konsa. M te gon, se lè sa m rekonèt ke, oh, apa nou, Gwo bagay. We big. That's when I finally realized. Kounya w wè sa. Non, tout ti bri New York bagay, you konprann? Se te. E bri sapat. Non, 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 non. E bri sapat k ap fèt. Bri sapat, bri sapat, bri sapat. Se lè w fè premye, lè m fè premye toune m an Ayiti, epi m fè Enfraza sa, epi m fè pwovens, epi fò m di nou ke se kote m, pwovens yo se la m pi renmen pèfòm. Poukisa? Paske moun yo real. Yeah. Moun yo pa gen okenn kòmsi Pwoblèm. Tulu tutu, bagay, pòz y ap pran. Yeah. Yo renmen w, yo renmen w. Jan yo ye a, yo renmen w, yo renmen w, yo vin di w li, epi ou santi sa nan jan y ap, jan y ap enjoy. Yes. Ou konprann? The energy they bring The to energy you. they bring to me. And, e defwa, anpil fwa, wè, e la m pral di nou an, anpil fwa, on djaz konn ale an Ayiti, l ale an toune, li fè on mwa an toune, epi l pa fè menm kòb, li pa menm fè kòb. Ou tounen, ou pa menm fin fè kòb pou ta fè a. Men, the joy, Yeah, the energy, the the love. energy. Epi djaz la tounen. Ou te gen w ap klapote. W ap klapote lè w ale a, Ayiti a. Lè w tounen, ou tounen tight. Yes! Ou tounen tight. Ou tèlman jwe, ou tèlman jwe, epi tèlman gon enèji. Yes. Pèp la avè w. Ba ou. Lè w tounen, epi w ap vin pote l bay dyaspora. Nèg yo, nèg ap jwe lòt jan, wi la. Yes! Because the joy and the energy they bring. Yeah, so, It's beautiful. So it was, I was always looking forward to go to Haiti and come back with new stuff. Yes, ou santi w rive lakay ou. Because anpil bagay ke Ou jwenn. Moun yo ba nou, yo, they feed us as we were playing. Yeah. Yes. Instead of you feeding them, they're feeding you. Yes. Yes, Listen, it a was shout like out to Haiti. Yes, yes, yes. Yo, shout out to Haiti. Lakay se lakay. Lakay. Yes. Facts. Yes, Lakay se I love lakay, ya di ke non, wè, wè, ban mandi, wè, motherfucker. Tande, tande, m bezwen al lakay mwen. M bezwen al lakay mwen tou. M bezwen lakay mwen. Jacmel se la m prale. Ba yo di, ba yo di, se vre, but we need, I mean, I don't know you, for you guys, but whenever I go, I just feel home. Tankou m E tankou yon piki yo mete nan san w. We was just talking about the island. It's like the same way. When I go to Haiti, man, it's like gon lòt bagay ki antre nan mwen menm, man. It's like m tranble, man, lè m Non, antre Ayiti, man. piki. E solèy M la. pa menm moun nan ankò, man. E solèy la. I'm two different person when I go to Haiti. Yes. Yeah. So, I love And I it. have to say the same, it's the same vibe when you get to Africa, you get to Ivory Coast, you get to Benin, you get to Guinea. Is it Well, the heat? Huh? Is it the heat? It's Like the M pa Or konnen. it's the culture. It's the culture. You feel like you are here. You're home. Yeah. You're home. Yeah. Okay. So, wè se lè w soti. Ou konprann sa m di w? Okay. Ah, mwen. Donk, Ayiti, franchman. Ayiti. Lakay se lakay. Lakay se lakay. M gon kesyon pou ou, wi, Alan. So, I know ou gen bèl istwa. Ou gentan ban nou anpil istwa la. Yes. Alan. But you've been doing this for such a long time, right? And I'm sure you have many, many experiences. What is your most memorable experience that took place on stage, behind stage? The one in Ivory Coast was because of the people not knowing the language and singing it was to me, wow. Yeah. And the one in Haiti was the first one with Zen. Yeah. And that first we were like, oh, apa, genlè m se sa tout. Li pa t ko konnen se te M pa t ko konnen. Li pa t ko konnen. Donk, these two moments, I believe, is those are the Memorable most experiences? Memorable one. Anything funny that took place you can think of? Anything funny? Yeah. Funny. You're a funny guy, so I know something funny. We know you got a lot of stories. Yon sapat. Kilòt la te gon son sant ou pa t ka konprann. M sonje, m sonje, m sonje. Non, bagay sa, gen bagay ki rive chak jou. Bon, m sonje gon lè m te en Fraza, m ap antre. That was our second concert there. M ap antre sou tèt yon machin. Epi kounye a, kounye a, n ap fè show. Sou tèt yon machin. Ou, ou, ay, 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 ay. Ou, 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 ay, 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 ay. M ap monte, epi lè m rive devan stage la kounye a, pou m monte sou stage la. Epi kounye a, m pa jwenn kijan. M pa jwenn kijan pou m monte stage la. Paske m santi ke m pral look funny. Yeah. Ou konprann? Epi m mande sekirite a men, sekirite a. Epi m goumen pou m monte stage la. Epi manman m di m, tu étais très maladroit. Manman m di m, ou pa t bon menm, ou pa t monte stage la. Ba m bliye bagay sa. Ou pa t byen pase menm. That was funny. Gon lòt bagay ki funny tou, bagay a manman m ankò. Nou te gon mizik ki rele Se konsa. Mwen renmen ou fè sa, di m konsa. W ap toujou la pou sa. Alò, pèsonn pa t janm konnen de kisa n ap pale. So, se konsa, se yon mesaj ke l te ye, se pa t jis yon, se konsa, yon bagay seksyèl. Se te yon bagay kote n ap di moun fò yo met kapòt. Oh, okay. Okay. That's a good message. Men, fò met kapòt pou fè, se konsa pou n fè bagay yo. Epi manman m di, epi kounye a la, konnen. Nouvèl la mal pase. Non, m rive m ap jwe la, El Rancho, m tande m ap jwe El Rancho. E manman m devan, donk, gon piblik tulu tutu k ap gade nou. Epi m di, manmi, kòman w di kapòt? M pa sonje. M di kapòt. Epi m di, manman m di, prezèvatif. Not you asking your mom for help. Yeah. With kapòt. Non, men, Kiyès pou l mande? Se pa Wi, sa vle pa di si w pa alèz ak manman w, ak kiyès w ap alèz? Non, men, se kounye a, lè manman m di m prezèvatif, epi li, donk, manman m se te yon moun ki te trè, yon ti jan rezève tou, bagay sa yo. Donk, pou li wè m k ap di bagay sa yo, donk, se te, elle était un peu, yon jan jennen. Yeah, yeah, yeah. Ou konprann? Ba li, prezèvatif. Shout out to mom. Shout out to She saved the day. Yes, yes. Yeah. Alò, pèsonn pa konnen de manman m. E manman m se youn nan moun ki enfliyanse m anpil. Oh, that's Ni manman m, ni papa m. Wi. M panse nou te poze m kesyon. Wi, wi. Anpil moun konn de papa w paske yo konn akoz de KV, you know what I'm saying? So anpil moun follow the KV names. Wi. So, but anpil moun pa konn history de manman w, man. So, enben, kòmanse touch that. Enben, sito KV, yon, te konn gou bouch li tou. Paske lè misye ap pale m de manman m, l ap pale m de sa manman m te, jan manman m te bon, jan manman m te, e jiska prezan, manman m gen de liv ki jiska prezan ki nan de klas literati. Wow. O Kanada, an Frans. Wi. Paske mwen, m te ekri yon jan abstrè, mwen pa t konn pale jan woman, yon jan abstrè, yon jan. Kòmsi w ap li bagay la, men bon, antouka pou mwen. Antouka, m ap li, anpil fwa m te konn ap li yo, m di ke, ala bèl, hein? Ala bèl, ala bèl, men m pa konprann anyen. Se apre pou m mande, sa, qu'est-ce que tu veux dire par là, manmi? E manman m se te yon moun ki te toujou ap ankouraje m. Pa egzanp, nan. Sa enpòtan. Manman m, non, papa m tou, te toujou ankouraje m. But manman m te konn pase nwit, nou te konn pase nwit nan telefòn. M konn di, ah, m sonje All I Want, m ap ekri All I Want. Epi, m kòmanse fè mizik la, men kisa w vle di? Sa k All I Want la? M ap chèche kijan. M espere, lè m di zanmi lanmou, m son zanmi lanmou trayi. Ok? Di, men kisa w egzakteman w vle di? Men se pa yon moun kòmsi k ap mete pawòl la nan bouch ou. Se l ap fè l soti nan bouch ou. Yes. Ou konprann sa m vle di w? L ap fè w itilize. Donk, m panse ke nan sans sa, li ede m anpil. Papa m li menm, papa m tou, papa m tou, men papa m se yon moun ki m gen yon lòt relasyon avè li nan sans ke lè misye rantre New York, se ti gason, sa w gen nan djakout ou. Papa ayisyen yo wi. Lè kòmsi de lwen m gen ap rele misye kòmsi m gen la rele misye Ayiti, papi sa w panse de sa kòmsi. Misye gen la redije yon tèks pou mwen, ou konprann li toujou li menm tou ap pataje tèks pa l avè mwen. Epi donk se relasyon sa ke nou genyen. Donk, wi, donk manman m, papa m se vrèman de moun ki vrèman enfliyanse m. That's beautiful. That's beautiful. That's very precious growing up like that. And now we get to understand. Alò, anbyans mwen lakay mwen, se te, anfen, lè manman m tounen, paske fò m di nou, lè m, yo fin fè m, yo voye m Ayiti, paske yo te jèn. Yo pa t ka vrèman okipe m. Donk, yo voye m ba nou, Matant. Matant, grantant, bagay. E chans pou nou, nou te chwaye. Kòm pou nou, nou pa t santi ke, nou pa t santi absans yo vrèman. Ou wè? Paske moun sa yo te ban n anpil, anpil love. Love. That's beautiful. Donk, that's one thing that, you know, that's his family. Yeah. Shout out to auntie and grandma. Yes. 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 So we talked about the HMI, right? The difference from back then and now. When we talked about sound of konpa, how did it change? I want to ask you, how do you think social media has changed the way that people progress, the way the artists progress, and do you think it makes it easier for them to make it now in the Haitian, in the HMI? In all markets. Yeah. Social media, oh, it changed everything. Yeah. So now, you know, they have to look for new strategies to implement new strategies in, as far as, like, music is concerned. Nou ka wè ke kounye a la, pa egzanp, se visualizers. Yeah. Ou konprann, ou pa vrèman oblije fè videyo, men si w ap pran videyo a, fò w fè plizyè segman de li, pou fè plizyè visualizers avè l. Donk, social media really changed the whole thing. Do you think it's for the better? It's for the better. I mean, I still have a little problem as far as the streaming is concerned, because we're not getting as much as we used to have. Yeah. Okay. Like, as far as, I mean, long time ago, if you sell 10,000 CDs, at least you get 10,000, Yeah. more than 10,000 dollars. Yeah. You know what I'm saying? But now it's like you, for, I think for 10,000, for a million views, you get like 10,000 dollars. Wow. Like, it's not that much. Se sa k fè ke The math is not mathing. Defwa m konn gen de zanmi m konn di, oh, tèl album se soti la. M di, ok, m ap voye l ba ou. Epi yo pip, yo voye l ban mwen. E m di, kèt. Nèg yo pa, nèg yo, moun yo, yo jis pa reflechi. Moun yo just voye l ba ou konsa. Ou konn sa k fè m renmen lontan? Lontan sa k fè m renmen lontan, moun yo te ka soti deyò al achte yon CD yo renmen, y al nan store a, e paske ou renmen sa fè al nan store a. Yeah. But kounye a la, ou ka rete sou social media, ann di ke m sou SoundCloud or whatever, But gen yon mizik ki ka monte, m just tande li. You pop up. Paske m renmen atis la, m sòti al achte album li. But kounye a ou pa ka achte album, se plis mizik ou tande, ou konprann mwen? But that's why I was saying, back in the days, Alan Cavé te poppin'. I go to the store and buy Alan Cavé CDs. Oh, but Everybody was going to the store. Me, I remember me being young and I used to go to those, kòman sa te rele ankò a? The Connoisseurs? Se kwa, CD? Diskè, kote, bon, m pa sonje. Blockbuster. Exact, m pa sonje kote l te ye, but Ah, m bliye. Blockbuster. Ah, I know what you're talking about. M bliye, m bliye. Antouka, an Frans, se te Fnac, but isit, se te yon lòt, bon, de toute façon, men m te chak weekend, m fin touche ti kòb mwen, m travay di, m ale m achte 3, 4 CD. Yeah, m sonje m te konn ap achte. Sa se atis ou renmen. Wi, lè sa m ap pale w de Javan, m ap pale w de Al Jarreau, George Benson, m te renmen jazz, m te renmen, m se yon nèg ki te renmen anpil, anpil varyete. Okay. That's beautiful. All right. So, Alan, question for you. So, so we just started as far as like women in the HMI and you know, in the entertainment business. What advice do you have for us starting out? You've been in the game for a very long time as promoters. What advice do you have for us? Bon, fò nou pasyone de sa n ap fè a. Fò nou renmen sa n ap fè a. Pa fè l a mwatye. Sispann pa antre nan tande moun k ap di, ah, ceci, cela, whatever, whatever. Just do what you guys wanna do. Make sure you keep yourself together, you know, paske inite a enpòtan. Wi. Ou konprann? Sa vle di ke nou gen ap fè siksè a la, piga w panse ou menm, comment tu t'appelles encore? Julie. Julie, ke w pi enpòtan ke Lala. Lala. Early. Non, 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 non. Tout le monde est important. So don't we think about we better than each other? Yeah, that's the way you guys are gonna move forward. Move forward, yeah. Together. Unity. Thank you. Thank you. That's great advice. That's great advice. And I'm gonna It's one get it. One get it. Voilà. You got the word. One get it. So that's our motto. So I'm gonna do a follow-up question to that. Why do you think we haven't seen too many women in the HMI as promoters? As promoters. Paske atis feminen yo la, yo anvayi la. Yo anvayi, yo anvayi, yo anvayi. As promoters. As promoters. Yeah. There are some good ones. Okay. Me, that I'm in the a very private, I mean, I do a lot of private parties, and I do a lot of women promoters. Oh, really? Oh, nice. Yes. And Oh, that's nice. I get a lot of gigs, so with women promoters. And there's a lot of them that are doing good. Yeah. Maybe they're not able to deal with the pressure with these like big parties and stuff like that. But as far as classy parties, Yeah. Okay. So that's what you guys got, yeah, you got it. What about if we wanna do the big one? How do we go by doing the big ones? We're probably gonna have to merge with some other promoters, some major promoters, Okay. male promoters. Yeah. Okay. You know what I'm saying? But because there's no really one big female promoter that I know about. You know what I'm saying? Okay. Thank I do know some of them overseas, but Okay. not really in the HMI. Okay. All right. But maybe you guys are gonna be the next. Not maybe. Maybe. You sitting next to some. Yeah, You You sitting next to some Queen major Circle. promoters. Queen Circle is the next one. Queen Circle. Antouka, n a sonje nou te fè entèvyou avè m avan. I like that. Alò, how do you feel when you see the young Upcoming. artists upcoming that's singing your songs? Yeah, That's sampling your sampling music. your music. Yeah, your music. The young ones. How do you feel about that? How does that make you feel? So honored, so It's the old lady. It's the old. It's the old. It's the old. Go ahead. okay? Come on, cut it with the Oh, that's the oh, that's beautiful. Yes, go ahead. He's not done. Go ahead. No, it feels great. Yeah. I mean, I feel blessed that until now that I'm still being played, that I'm still being appreciated. Like yesterday, I was playing in a university in Mass, UMass. UMass. Yeah. UMass. Amherst, Yeah. Amherst, UMass. And it was crazy looking at these young kids singing, Young Haitian Singing your song. Haitian American singing Chocolat, Yeah. Se pa pou dat, Please Baby. I had Vilks with me too. Vilks came around, is the rapper in Please Baby. Oh, So okay. he was there too, and then we had such a, we had a ball. Yeah. We had a ball. Is that really your cousin? Who? The rapper that sing on Please Baby. Young Rich. Is that Young Rich or not? No, they're Is not. it Young Rich your cousin for real? No. Ke tout moun ap di Young Rich se cousin, cousin Alan Cavé for real. Non, men depi yo wè moun la, apre ou bout, se kouzen li ye. They become one. Young Rich. They become one. They become one. So Yeah, but I could tell you, like, Vilks is like my brother, man. Yo. Oh, that's nice. Man, That's nice. You know, nan zen, kòmsi. Paske o debi, se yon goumen, paske lè, ou konnen ke Please Baby fèt sou album solo Alan Cavé. Donk, pou m te enpoze Vilks vini chak fwa, nan chak bal, pou l vin chante yon grenn mizik, pou l fè ti rap li a. Fò w achte yon tikè ba li, fò w peye otèl pou li, fò sesi, sela. Nèg yo t ap plenyen. Wi, ben, m te wè, m te gon vizyon de misye. E m te konnen mizik sa a, lè misye ap, lè nou pral jwe li, misye ap kraze anndan. Of course, yeah. Donk, Wi, wi. se apre sa ke nèg yo vin aksepte, nèg yo vin wè ke vre, mwen m te gen rezon. Yeah. Mwen te gen rezon, epi, le long des années, nou vin trè bon zanmi, bon. Yeah. Bon, se listwa de zen. Nou menm jiska prezan, nou tout tight. Nou kore. Yeah. Nou kore, Yeah. nou pa nan ipokrizi, nou bagay, lè nou anvi di yon lòt yon bagay. Tout bagay, tout, nan tout fanmi gen joure, gen goumen, but Nou still kenbe tight. Nou still kenbe tight. I love that. That's what they call family. So, gon pil atis k ap vini kounya, pa vre? So, Mwen renmen kiyès? tout. Renmen tout. Li pa bezwen tande kesyon sa. Pa poze l kesyon sa. Kesyon pa rive l la. Kiyès w ap tande kounya? Tankou si mwen di w mete yon chantè la pou mwen kounya la w ap tande yon new artist, kiyès w ap pran premye? Alan renmen. Li bèlè mwen menm wi. Queen Sako. Mwen m pa renmen fè bagay sa non. Ou mete l nan move pozisyon la. We put you on blast right now. Ou mete l nan Yes. D-Perfect se yon nèg mwen renmen anpil. Shout out D-Perfect. Wi, nou renmen l tou. Fatima, se yon dam mwen renmen anpil. Nan sa ke m twouve ki poko fin ekspoze yo, but m twouve, m konnen. D-Perfect. But yo rive sou Alan. D-Perfect pral yon major, major, major. Major. Shout out D-Perfect. Shout out D-Perfect. Gen D-Singer. Okay. Oh, that's my favorite. Yes, I love him. I love him. Gen D-Singer. Gen, bon, Joey Dwèt File, m twouve sa. Yes. Yes. Dwèt File. Bon, gen de moun, m pa menm bezwen pale de yo, kòmsi, tankou Rutshelle, tankou Beijing Cadillac. Beijing Cadillac. Moun sa yo gentan chita sou plas. Cadillac li menm depi lontan, men avan misye te sipèsta, m te gentan di l, m te gentan di misye l sta. Mwen di, ah, ou menm ou, ou gen talan piti. Epi kòman sa, sa. Epi, à ma grande surprise, kiyès ki vin pale m de misye ankò? Mika. Mika, Mika di m, ah, monchè, Cadillac la, se bagay serye la. M di, monchè, m te gentan di misye sa. M te gentan wè l nan li. Wè. Donk, gen de moun ki la pa, si nou wè m ap, I be liking them, it's because I will actually, m se yon nèg ki vrèman. You love what they're doing. M pa chich nan bay, nan bay konpliman. Ou pa ka chich, paske sa konpliman ye. Ou bay ouvè bouch ou di, ou wè l nan moun nan, just di l. Wi. Mwen menm m toujou twouve sa. Ke se pa egzanp, yon nèg w ap pran, si pa egzanp, m ap jwe New York la, epi gon djaz k ap jwe anfas mwen, bon, m p ap voye w monte. Ou konprann sa m vle di? Paske konpetisyon. Yon konpetisyon. Ou konprann? Konpetisyon an djanm. Pou bal mwen an, but, si m ap jwe Boston, w ap jwe New York, epi pa aza m tonbe sou bal ou a, m ap pataje l. Of course. That's Men E se le minimum. Se minimum sa pou nou tout fè, wi. As usual, yeah, that's what, yeah, that's what we do. Sa di ke si nou menm la nou wè yon lòt Circle of Queens. Fò n pataje l. Fò n pataje, fò n sipòte. Yes. Wi, se vre, se vre. Sitou Ayiti, paske nou nan eta la, nou lèd. Yeah. Yes, yes. That's true. Thank you. That's beautiful. Thank you. So, Alan, any upcoming projects coming? Give us the juice. Yeah. Tell us. Ba nou ti ji Ba an, nou pwije exclusive li. la la. Yes. Lage l la nan Queen Circle. You always working on something, guys. The thing is, malerezman pou mwen, bon, m pa konn, se yon benediksyon li ye, m gon katalòg k ap swiv mwen. Sa di ke, pa egzanp, de zen etan, m ka di Mawouz, nannanan, tout mizik ke m fè avèk zen yo, yo still ap swiv mwen. Lè w vin fè kòmsi, lè m vin parèt avèk Konpa Love, kounye a ki se vin, se pa pou dat, soti a yo lawont, mòso sa yo, mòso sa yo pa janm pase mòd. Donk, chak fwa m mete yon bagay deyò, donk, m ap travay, m kontinye travay, m gen Timeless ki soti, m gen De la tête aux pieds ki soti. Ben, men moun yo pa menm reyalize sa, paske siksè ansyen yo, toujou rete Yo djanm, djanm. Djanm, djanm, djanm. Donk, men m reziye m. M reziye m, m gen pwojè. M gen yon pakèt mizik. Ba nou enpe pwojè, ba nou de pwojè. N ap tande yo. Nan 2024? N ap tande yo nan tout. Depi, bon, lè Fòk la soti, se te 2020. Ok. Yeah. Yeah, like 2020, yeah. 2020, an mas. Yeah. Nan zòn 20, nan zòn 20 mas, konsa. Lè m soti li, se lè sa ke Covid parèt. Yeah. Donk, m te gen lòt mòso m ta pral mete deyò, m oblije ralanti, bagay. Yeah. Aprè sa, bon, lè w konnen lè w tan pase sou mòso yo, fò w renouvle, fò w eseye chanje son an, bagay sa. Men m gen yon albòm ki pare. Oh. Plizyè kolaborasyon sou li. Ok. M pa pral, m poko ka di bagay yo, ou konprann? Men anpil bèl mizik, anpil bèl mizik. Bon, l ap vini. Ou ka ba nou youn nan Queen Circle kounya? Just on sèl sèlman. On sèl. Pou e la, exclusive la, e la pou lage l sèlman. Feature a. On sèl. On sèl sèlman n ap mande w la, nan Queen Circle an. Nou konnen, nou gentan konnen w gen ti awòl. Fò pataje, pataje. Non, la sèlman w ap pataje l avè nou. Bon. Exclusive. M gen yon mizik ki rele Banm Tou Pa m. Banm tou pa m, banm tou pa m. Bon, jisteman m pa vle gache, paske story a dwòl, ou konprann? Ou konprann? M pa ka bay story a, gen youn ki rele Pimpe m. Pimpe m anlè, pimpe m anlè, fese m atè, fese m atè. Fout mwen sou do. Souse san m, cheri. Oh wow! Oh wow! Thank you. Alò, la sèlman n ap vini. Souse san m, cheri. Nou tande? Souse san Alan la pou mwen, please. Cheri. So, ban nou ti dat. 2024? Non, son bagay ki ta sipoze soti an avril lan la. Oh! Oh! E la nan Queen Circle n ap jwenn la sèl. La y ap jwenn li sèlman. Non, but nou gen. N ap jere sa. N ap jwenn li soon. Swiv nou, swiv paj mwen yo. Cavé, Instagram, Alan Cavé. On sèl Alan Cavé gen, pa gen. That's it. Pa gen, on sèl. Depi w certified. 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 Depi w certified, se mwen, wi. Guys, nou konn kote pou n al follow Alan Cavé, tande. Alan, Alan so, li ye. Thank you so much. Yes. Mèsi anpil. Kòm M te anvi nan mitan nou. M gade Joe, m gade Joe a Yani avè nou, m di, ah, m ta renmen nan plas yo. Non, fò nou di. Yes, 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 yes. We had a blast with them. We had a great Fò nou time with them. remèsye w anpil. Yes. As Haitian people, the impact that you've made for us. I have to big up these guys too because they're doing. Yes, they are. They are very They good are. producers, Yes, very they good are. artists, Yes. Engineers, very singers. talented. Yes, we are. Very. Yes, they are. Yeah. And we do want to say thank you. Honestly, we appreciate you for everything you've done. You've put Haitian people on the map. No, honestly, all the way up around the world. Yeah. So I know you're very humble, but you have. Big you up. I wanna thank you for that, honestly, because san ou menm, san, like, tankou di, tout mizik ou te fè, ane, decades, Des années, yes. Nou still jodi a, depi l parèt nan radyo, depi w kòmanse pèfòme, nou leve danse. Nou leve danse. Timoun nou ap leve danse. No, it's beautiful. Gran gran timoun nou ap leve danse toujou. So nou apresye w. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi poutèt ou vin la jodi a. You've been a pleasure to have. We appreciate you. Thank you so much for being here. Well, and thank you. You're Thank very, yes, we love you. Alan. Thank you. Thank you for inviting me. Yes. And then I just came from a party and they were there. Yeah. People, they give me so much love. You know what I'm saying? It was incredible. So yes. Thank you guys too for Thank you inviting for me. coming. And thank you for coming. Thank you We for do being have here to with us. say, we have food for you. We know you're hungry. Big shout out to Savannah Restaurant. Savannah Yes. Restaurant. E yo menm ki fè manje a, yo konnen Alan Cavé ap vin la, yo di ap fè manje a espesyalman pou nou. Wow. So nou pral manje from Byen Savannah pase. food. Savannah Restaurant. Yes. So thank you so Alan much. Cavé. Thank you for coming. Thank you, Alan. We appreciate you. Appreciate Thank and you. we love you. Thank you for having me. We are Thank you, love thank you, You are a thank you. pleasure. Welcome to the Queen Circle. I love you more.